Kijan pou vide memwa nan Microsoft Edge? Lè w nan paj Microsoft Edge la, lokalize pwogram rechèch ki anwo paj la. Chèche senbòl History a. Li sanble ak yon zetwal ki genyen 3 liy orizontal. Yon fwa w jwenn li, tanpri, klike sou li. Apre sa, chèche senbòl History a. Li sanble ak yon revèy ki genyen yon flèch ki vlope otou li. Klike sou li. Answit, klike sou Clear History adwat. Apre, seleksyone Browsing History, Cookies and Saved Website Data, epi answit Cached Data and Files, fichye ak done ki kache yo. Apre, klike sou Clear. Apre mesaj All Clear la parèt, tanpri, fèmen fenèt pwogram rechèch la epi relouvri li pou fini pwosesis la. Pou plis enfòmasyon sou resous pou aprantisaj a distans, tanpri, tcheke paj entènèt distri a sou aprantisaj a distans ki lokalize nan sit entènèt palmbeachschools.org nou an. Mèsi.